Pa gon nèg ki rive non mesye, li pa t gen yon vye moman. Ou wè nèg ki pa vle vye moman, ou wè kisa yo fè? Rale yon revòlvè epi di ba l machin nan. Men nèg sa yo pa vle, yo pa vle prensip lavi a. Yo antre nan yon magazen, yo defonse alatiwa a. Se sa, men prensip lavi a menm, avan w kòmanse vole, fò w te kouche atè. E jodi a nou gen anpil pwoblèm avèk medam yo, avèk demwazèl yo. Yo bezwen yon jèn jan tou pare. Bon, si w wè yon jèn jan la, vin ap pale yon jèn fi la, afè l pa bon lendi la, l ap voye l al priye. Menm si jèn gason te bay yon sipèb revelasyon, l ap di li menm li poko reve li menm. L ap tann Bondye, l pral priye, l pral kot Bondye. E poutan, si yon jèn gason parèt la, a machin li, pake machin li la, bon, plizyè moun vote. E se yon pwoblèm li ye, ou menm ki renmen tou pare. Se yon tèt chaje li ye, se yon vant mòde li ye. Ou pa vle ede moun travay fanyen, ou pa vle kòmanse pa le kòmansman, se yon pwoblèm li ye. Jwenn yon moun tou pare. Envitasyon tou pare, ou mèt vini. E gen moun ki renmen w, li pa gen okenn onm dipokrizi ladan l, li reyèl an li menm. E malerezman, pandan m ap di sa, gen moun ki renmen w nan, se li ou pa vle wè. Gen moun ki fou pou ou a, se li ou bay bwa long kenbe, se li ou pa gen tan pou li. M ta renmen w renèt ou pou Bondye revele w moun ki pou ou tout bon vre. Paske gon moun ki pou ou tout bon vre, ou ba l bwa long kenbe, w al jwenn sa yo ki wè w talè a e ki pa menm zanmi w. Yo zanmi rad ou met sou ou. Yo zanmi kote w rete. Yo zanmi kote w ap travay. Yo zanmi kòman w ap touche. E m ta renmen w tann jou pa w la, pa fòse l, pa presipite l, pa kouri devan l. E m ap di sa, li tris sa m pral di la a, men m oblije di se lapawòl. Gen moun jou l la pase, li pa regle anyen. Nan fè enteresan, nan kwè nan tèt li, nan fè diskisyon, epi jou l la pase. E lè jou w la pase, w ap fè tout vi w restavèk tchoul. Se jou w la wi k ap leve tèt ou. Se jou w la wi k va fè w gen non, gen tit, lè jou pa w la rive. Men, nan mal jere, jou w la pase, tande, ou pa regle anyen. Epi w restavèk domestik tchoul, e sela pandan tout la durée de votre vie. Paske disiplin ou te dwe aksepte avan jou w la rive a, ou pa t vle, ou t ap pran pòz gwo lestomak ou. Gen moun tan pou l obeyi, li pito kriye. Li pito di li pa gen chans met pen nan machwa, li leve chita, epi l ap kriye. Li pito mache ka moun. Tan pou l aksepte domestisite jou l la mande l la. Paske jou w la kèkfwa avan l rive, li konn mande w pou fè dezan domestik. E nan dezan domestik la, lè dezan fini, se pa ou menm ki pral kouri paske ou fatige, ou bouke, ou pa kapab non. Gen yon mekanism an plas e k ap montre jou w la fini. Menm si yon moun ta vle imilye w, ou p ap ka imilye ankò, paske ou te imilye a ase. Lavi a, li p ap bay ògeye pase. Li p ap bay malelve pase. Li p ap bay moun ki gen rankin pase. Li p ap bay anbisye pase. Men l ap bay moun ki aksepte viv avèk sa lavi a pote pou li. Gen lese pase pou ou, gen paspò pou ou, e gen mwayen de soulajman pou ou. Lè yon moun gen sesi, li gen sela, li fèk parèt, li gen pa sezi pou li. Paske ou pa konn kote l sot avè l. Ou pa konn sa l fè pou l gen vi a fè. Li kontinye mache a pye toujou menm. E lavi a se tann pou tann. Se nan pa ka tann ki fè nou fè vye zak. Se nan pa ka tann n al pran lajan nan men moun, moun drive nou, moun gaspiye nou, nou pa ka tann. Mesye marye drive nou, nou pa ka tann. E nan dosye Bondye, jan Bondye trase dosye a, nou chak gon jou, nou chak gon moman, nou chak gon lè si nou tann. E lè n wè moun nan gen vye ti kras afè l, nou sezi pou li. Nan lè pa w la, w konn sa w ap genyen ou menm. Nan jou jou pa w la, w konn sa w ap posede.